Mwen gen gason k ap dòmi bò kote yo la. Li konn 2 zè di maten, pase men bò kote y ap foure bagay la. I'm like, ou pa ka dòmi, non? Ou konprann, wi? Men wè mwen di yon semèn, pou yon semèn pa fè bagay antre. That's a lot. Pa gen semèn. Non, men chak moun diferan, m pa di, m pa di. Sò si mari m gen pwoblèm. Si l gen pwoblèm, n ap jere yon lòt jan. Ok, ban m di nou yon ti bagay. Ban m, anmwe, ban m di nou yon ti bagay, nou tout la k ap. Se di ke medam, tande, tande byen, pa bay manti avèk tèt nou. M se yon moun ki konsa, gen yon ki klè. Se di ke n ap jwenn avèk yon nèg, nou pa janm fè yon semèn avèk nèg la san pa fè sèks. Non. Manti! Eh, sa pa janm fèt. Non, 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 sa ok. Sa pa janm fèt. Nou fèk fin akouche. Anmwe. Nou pa janm fè yon semèn san pa fè sèks yon semèn. Gade yon zen, anmwe, gade yon zen. Si m ap viv nan kay avèk, non, mwen, si m ap viv nan kay avèk nèg la, anmwe, anmwe, ban m ba w reyalite, ok? Nou gon tou, ou gon tiyo, m pa konn kisa, m ta di yon bwa, se sèl, nou gon tou, nou pa gen refize. Non, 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 e pa refize, e pa refize. Pa, non, non, fò n konprann sa byen. Tande byen. Panse. Nou menm ki gen relasyon deja, n ap ki viv avèk gason. Panse byen. Bay reyalite a. Non, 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 bay reyalite a, paske nou konnen vre sa rive. Mwen di w sa. Mwen di si nou pa ret nan menm kay, nou ka fè 2 semèn nou pa fè bagay. Si w ret nan lòt state, nou ka fè menm 3 mwa nou pa fè bagay. Non, non, m pa pale de nan menm kay. Si w ret nan menm kay avè m. Ou nan menm kay avèk yon nèg, ou fè 10 an ap viv nan menm kay avèk yon nèg, pandan tout 10 an sa, ou pa janm fè yon semèn san pa fè? Cheri, pa janm fè semèn. M fè eksperyans 12 an. Pa janm gen yon semèn. Yon semèn, pou kisa? Li malad? Li te al lopital? Li menm malad? Si l gen yon maladi, m dakò. Non, m ap mande si l gon pwoblèm. Si l gon pwoblèm, se sèl m ap fè yon semèn nan. Si l malad nan kay lan, gon pwoblèm, m ap fè l. Men, ou pa ka, mwen an sante, ou an sante, pa gen anyen. Menm lè n ap gad televizyon, n ap fè Netflix and chill, on men pa pase ditou pou semèn nan.